Hello, hello, hello guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. E non pa m se Bright, ou konn sa deja. E jodi a, nou pral pale de kisa ki Forex Market. Men avan ke m kòmanse pale, m ap pwofite remèsye tout moun ki te pataje link lan, ki like, ki kite yon kòmantè, e ki abòne tou. So, videyo jodi a, m pral eksplike kisa ki Forex Market. Anfèt, m t ap reflechi a fè yon videyo menm jan a tout moun epi just poste l, just gade, menm si w pa konprann, bon ok, kontante l. Ou di mwens fè yon PowerPoint kote ke m ap eksplike an lon e an laj kisa ki Forex Market. M te fini pa reyalize ke fè PowerPoint la bokou pi bon, ok. So, avan m kòmanse, make sure ke ou gen yon plim nan men w, yon kaye pou pran nòt, ok, pou pran nòt, paske si ou pa pran nòt, se kòmsi ou pa t menm bezwen ap gade videyo sa. So, kisa ki Forex Market? Forex ou FRX se diminitif de mo anglè ki se foreign exchange, ki vle di an franse échange de devises. Donk, Forex Market se yon mache kote moun ka chanje yon deviz pa rapò ak yon lòt. Chak peyi nan mond lan, yo gen bank pa yo, ok, ki responsab kòb yo, enprime yo, stoke yo, kontwole yo, epi pèmèt sitwayen itilize kòb yo. Sa ki pral kreye sa yo rele ekonomi. Toutotan ekonomi yon peyi ap byen mache, se an menm tan deviz peyi sa ap gen plis valè. Lè yon moun ap vwayaje soti nan yon peyi, li oblije chanje deviz peyi kote l soti a pou peyi kote li prale a. Donk, otomatikman, moun sa a li patisipe nan Forex market la. E se pa sèlman lè yon moun tou ap vwayaje ke li patisipe nan Forex market la. Ou menm, pa egzanp, lè ke ou gen, ok, si w an Ayiti e ke yo voye kòb pou ou, fòk ou ale nan yon biwo transfè pou chanje kòb la, ok? Fò ale nan yon biwo kote yo chanje lajan, e ou bay dola ameriken yo ba w goud la, ou di mwens, ou kapab bay goud la tou pou yo ba w dola ameriken. Ok? E ou oblije ale nan biwo transfè pou kapab chanje kòb la selon to echanj lan, ok? Donk, tout sa yo, se Forex market. Si n ap gade nan imaj sa, n ap wè ke gen de moun ki sanse ap echanje de deviz diferan. Adwat, nou gen dola ameriken, epi agoch, nou gen yen japonè a. Donk, se menm jan ou menm tou, lè w ale nan biwo transfè a. Donk la, tout sa m ap di yo la nèt, se Forex market. Tan ap pase, entènèt la ap devlope tout kote nan mond lan, e gras ak sa, jounen jodi a, Forex market la, li vin vityèl. Ou di mwens, m kapab di li vin online. Ou ka rete nenpòt kote nan mond lan, epi chanje yon deviz pa rapò ak yon lòt, epi fè lajan san w pa deplase. W ap sèlman bezwen yon laptop ak yon telefòn. Pou m ba nou yon ide de kantite kòb ki gen nan mache sa, mache sa gen plis pase 7 trilyon dola ameriken k ap sikile ladan l chak jou. 7 trilyon. E se san dout pi gwo mache ki gen nan mond lan ak plis likidite. An rezime, Forex market la se mache kote tout kòb nan mond lan ale. M pral prezante nou de platfòm. Agoch, nou gen MetaTrader 4. Adwat, nou gen TradingView. Platfòm agoch la, MetaTrader 4, se yon platfòm ki pèmèt ou fè echanj deviz yo e nan telefòn ou, ok? E nou kapab entèprete yo ansanm. Si n ap gade, n ap wè ke la a yo ekri EUR USD, ki siyifi ewo a ansanm avèk dola ameriken an. Donk, la a, l ap pale de yon pè de deviz, ewo a ansanm avèk dola ameriken an. Sou kote l, nou gen ekriti an wouj. Ekriti an wouj yo, yo eksprime to echanj de kòb sa yo, de deviz sa yo nan moman screenshot sa te fèt. Li pwofite mansyone tou low, pi ba pri a te ye pandan jounen an, e high, pi wo to a te ye pandan jounen an. Ann pran lòt egzanp. An dezyèm, nou gen GBP USD, GBP ki se liv de Grande Bretagne, liv sterling nan, epi USD nou gen ki se dola ameriken an. Ekriti wouj la, se to echanj de deviz sa yo nan moman foto sa te fèt. Epi l mansyone low ansanm avèk high, ki vle di pi ba to a te ye pandan jounen an, pi wo to a te ye pandan jounen an. N ap travèse kounye a adwat nan TradingView. TradingView se yon platfòm ki pèmèt ou fè analiz makèt la avan ke ou antre ladan. E TradingView. So, si n ap li nan TradingView tou, n ap wè ke yo ba nou Euro USD a tou, ok? E ke li ba nou to dechanj de deviz sa yo nan moman foto sa te fèt. Epi l pwofite mansyone ke si to a monte, si to a desann. E si n ap gade la, n ap wè ke to a li monte de 0.30%. E an dezyèm egzanp, nou gen GBP USD a, ki se liv sterling nan ansanm avèk dola ameriken an, kote ke li montre nou to a, epi li montre nou tou ke to a desann de mwens 0.08%. A goch, nou gen MetaTrader 4, a dwat, nou gen TradingView. Se de platfòm ki esansyèl, ki trè enpòtan pou yon moun ki bezwen aprann trade nan Forex market. Mache sa a, li ouvri chak dimanch 5 è nan apremidi e nan lè New York epi fèmen chak vandredi a 5 è nan apremidi. Mache sa a divize an 4 sesyon, sesyon New York, sesyon London, sesyon Sydney ak sesyon Tokyo. Devan nou la, nou gen yon imaj ki moutre nou lè chak sesyon ouvè avèk lè chak sesyon fèmen. Nou gen AM, ke nou konnen deja, ki se maten. Nou gen PM ki gen apremidi avèk lannwit. Ok? Si n ap gade byen, n ap wè ke sesyon London nan, li ouvri 3 zè nan maten pou l fèmen a midi. Sesyon New York la li menm, li ouvri 8 è nan maten pou l fèmen a 5 è nan apremidi. Sesyon Sydney a, li ouvri 5 è nan apremidi pou l fèmen a 2 zè nan maten. Sesyon Tokyo a li menm, li ouvri 7 è nan aswè pou l fèmen a 4 è nan maten. Men si n ap gade byen, sesyon yo kreye sa yo rele yon overlap. Overlap lan, se lè 2 sesyon ouvri an menm tan. N ap wè ke sesyon London nan avèk sesyon New York la gen yon overlap de 8 è di maten a midi, kote ke tou lè 2 ouvri ansanm. E se nan moman sa a tou w ap jwenn plis envestisè nan market la. Sesyon Sydney a, li gen yon gran overlap ansanm avèk sesyon Tokyo a, soti 7 è nan aswè pou rive 2 zè nan maten, kote ke tou lè 2 sesyon sa yo, yo ouvri an menm tan. E sesyon Tokyo a li menm, li gen yon overlap avèk sesyon London nan de 3 zè nan maten pou 4 è nan maten. Pi devan, ou gen pou konprann poukisa gen diferan sesyon e poukisa chak sesyon yo gen lè yo tou. Men, n ap rete la pou jodi a. Mo kle pou nou memorize se faktè jeyopolitik. Faktè jeyopolitik se tout faktè ki relye ak resous ki nan mond lan tankou rivyè, mòn, minrè, gaz, lwil, popilasyon, politik, relijyon, ak anpil lòt. Faktè sa yo fè gwo enpak sou forex market la. Yo kapab afekte valè yon deviz pa rapò ak yon lòt, sa ki kreye tou opòtinite pou envestisè yo fè pwofi ladan. Mache sa a, li gen anpil pouvwa nan mond lan e li bay posiblite pou fè pwofi, ni lè mache a ap monte, ni lè mache a ap desann. Fè pwofi nan market sa a, se pa yon bagay ki rapid. Se yon pwosesis step by step. Ou menm k ap gade videyo sa a, kontinye swiv nou pou kapab aprann plis de Forex market. Pa bliye, like si w te renmen videyo a, pataje, abòne, aktive notifikasyon pou pa rate pyès lòt videyo k gen pou vini.